Jounen jodi a la, li klè, depi se yon moun w ap enmède PM Ariel Henry, y ap pran sanksyon kont ou. E nou pwofite remèsye Moïse Jean Charles tou ki te konprann si l te ale al merde PM nan Okap 18 me a, yo t ap pran sanksyon. Menm Sendomeng ta pral pran sanksyon kont Moïse Jean Charles. Tout peyi ta pral pran sanksyon paske bagay la se yon chèn li ye. Se sa k fè Moïse konprann bagay la. Fòk nou di w nou felisite li etanke jwè pa nou, paske Moïse se moun nou. Moïse se jwè pouvwa? Wi, se toujou moun pa nou Moïse Jean Charles ye. Nan ki pòs, nan ki pòs, ki pòs li ta genyen nan pouvwa? Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles, minis. Bon se youn nan rezon ki fè wè nou, puiske si nou poko mete moun nan enteryè toujou, nou toujou kite. Enteryè pou li? Li te pou li. Malgre nou retire Kitèl, Kitèl se te minis Moïse Jean Charles ki te mete l. Men malgre sa, nou toujou avèk Moïse. Moïse, Moïse, plas li toujou nan gouvènman, se ke wè nou te ba l paspò. E pou li. Bon, si l pa pran menm plas la, l gen dwa pran yon lòt plas, men Moïse Jean Charles toujou ansanm avèk nou. Men, Paul kòm ou di Moïse se jwè ekip ou, ou konfime PM nan te ba l kòb kòman pou l ka rantre Okap? E pa afè kòb, pa gen afè lajan. Moïse pa t resevwa lajan, pa gen ajan. Kisa w negosye? Nou negosye pou yo, nou negosye pou pa gen, nou mande, e pa pou nou negosye. Nou mande pou moun yo sispann kraze magazen moun, sispann boule machin, sispann boule kawotchou, pou an, paske, ban m di nou. Sa vle di tout moun, yo di w se Moïse. Men kote lòt lidè politik yo? Sa e pa t al bloke PM nan tou. Tout moun met espwa yo se sou Moïse Jean Charles, se sou Moïse Jean Charles. Men lòt lidè politik yo, se pou yo te al bloke PM nan. Nan moman n ap pale avèk ou la, gen yon bann blan ki te lan 18 me a. E se sa k fè jounen jodi a la, w ap gade anndan la, w ap wè tou, gen de seri moun. W ap wè anndan la gen blan tou. Lè blan yon kote, ou pa ka leve kòmsi w ap ouvè kò w jan w vle, ou oblije ou bezwen kraze. Nenpòt jès ou fè se sanksyon y ap pran. E youn nan rezon ki fè aktyèlman la, kominote entènasyonal la pa lan rans. Yo pa lan rans. Kominote Core Group, yo pa lan, nenpòt jès yon moun fè, w ap anpeche peyi a mache, y ap pran sanksyon. Y ap pran sanksyon kont ou, efektivman. Alò, si sitwayen te fè dezòd yè, nou pran sanksyon kont li? Ki sitwayen sa? Ou pa tande m di w byen, se yon moun ki t ap pase, li tande gen bagay la, ou tande misye di w konsa l pa jwenn manje, èske l pa dwe manje tou? Lè l gade l wè prezidan Milan Maniga ap manje, li gade l wè l pa jwenn manje, ou pa t wè sa misye di w li menm èske l pa gen dwa pou l manje tou? Se yon bagay, pa repete, ki repete sa? Se imedyatman yo fin ba misye manje yè, tout bagay te gentan fini. Se yon moun ki t ap regle afè manje. Bonjou, èske w konfime Moïse negosye pou l gen 2 manm nan KEP k pral moute a la? Bon, sa se bagay moun ap di, nou pa pral teni kont de bagay moun ap di ke Moïse Jean Charles pral bagay byen. Moïse Jean Charles se moun pa nou li ye, se yon seri moun ki bezwen detwi Moïse, bay li, etsetera. Men nou menm tou senpleman, fòk e sa k fè n ap di avèk tout moun, jounen jodi a, se tèt nou pou nou mete ansanm, se tout moun pou ki mete tèt ansanm pou soti peyi a lan sa l ye la. Zafè ensekirite nou ye la, yon sèl moun, sèl PM Ariel Henry pa kapab retire zafè, pote solisyon. Se tout moun, tout sektè, tout sosyete sivil la, pati politik, òganizasyon pou n chita ansanm, pou yo chita avèk majistra, azèk, kazèk, kote kòmsi pou n soti peyi a nan sa l ye la. Se sa fè n ap pwofite mikwo laprès pou nou di mouvman Bwa Kale a, nou menm onivo Eskwad Demokratik, n apiye l. N apiye l, n ap mande avèk pèp la kontinye avèk mouvman Bwa Kale a paske nou bezwen rezilta efektiv. Men gouvènman pa apiye Bwa Kale a non. Gouvènman, ban m di w byen, se nòmal PM Ariel Henry se yon otorite li ye, li pa ta ka pale pou l di konsa Bwa Kale paske li pa yon bagay ki nòmal, ki nan konstitisyon peyi a. Men nou menm, nou kontan, menm PM nan l kontan tou, li pa pral di w si l kontan. Pa egzanp, nou bezwen fè eleksyon, se sekirite nou bezwen. Bon, se pèp la ban nou sekirite pou nou pa ta kontan. Sa vle di, mouvman Bwa Kale a, gen moun ki pa pral di w li kontan, men nou menm o nivo Eskwad Demokratik, nou menm, menm gouvènman tou, yo kontan pou gen lapè paske se eleksyon nou bezwen òganize la. Pèp la di aprè nèg a sapat yo, yo pral pran nèg a vès yo, politisyen yo. Donk nou, sa pa bouje plim sou po. Bon, sa pa, mwen menm, nan kisa mwen ye? Nan kisa mwen ye? Bon, m ap goumen pou pèp, menm ke y ap pran nèg a vès. An, si y ap pran nèg a vès la. Alò kounye a se ou ki avoka pèp la? Hein? E ou ki avoka pèp la kounye a? Nou wi, se defansè pèp la nou. André Michel pa avoka pèp la ankò? Non, li toujou la, men e pa sèl li, e pa sèl mèt la, mèt André, gen lòt moun k ap defann pèp la toujou. Menm jan m ap defann pèp la la. Èske mèt André Michel ap defann pèp la, m ap defann pèp la, gen lòt moun ankò. Pèp la avè w, ou santi pèp la avè w? Mezanmi, si pèp la pa t ansanm avèk mwen, bon, men kote m ta ye? Hein? Lè w di pèp la, bon mwen menm se pèp m ap defann. E se youn nan rezon ki fè. Alò, yè, yè, a pye m ye nan lari a. Alò, yè, pèp, yè gen kèk moun nan popilasyon te ti wòch sou ou. Ah, pa gen sa. Ban m di w men, se a pye m ye nan lari a. Ban m di w, ou wè lè w ap defann pèp, ou pa gen okenn pwoblèm. Nan moman m ap pale avèk ou la, majorite moun, lidè politik yo pran sanksyon kont yo, tout militan sa yo vin jwenn mwen, vin jwenn mwen nan Eskwad Demokratik. Se sa k fè, nou gen anpil militan, militan ki soti nan lòt pati politik, ki. Depi e moun yo pran sanksyon. Paske lè yo pran sanksyon kont moun nan, moun nan gentan konnen l pa nan zafè politik ankò. Ebyen tout militan sa yo rejwenn mwen. Se sa k fè lè m ap mache, m toujou gen yon bann gwoup militan avèk mwen. Tout Channmas, tout kote nèt, m gen militan ansanm avèk mwen. Ki kèk militan te rejwenn ou la? Ki kèk militan? Ban nou non kèk militan. Bon, pandan, nou gen militan Pitit Desalin ki vin jwenn mwen. Militan AAA nan Youri Latortue. Anpil militan sa yo vin jwenn mwen. Tout kalite militan vin jwenn mwen. Èske w konprann? E nou pwofite pou nou di moun yo, e bay PM nan yon ti chans, pa anmède PM nan pou nou. Tande, kòm w ap defann pèp la, ou alye pouvwa, ki 3 pwen w mete sou tab pou rezoud pwoblèm ensekirite? Yon moun ta atake w pandan ke w ap sòti nan aktivite sou fowòm ensekirite a. Di nou non, kòman sa te ye? Donk, e jodi a se yon plezi pou nou, pou nou salye laprès e nou pwofite tou salye pèp ayisyen an k ap tande nou la. E bon, pou kesyon sa m pa t ap tèlman, paske se nòmal, lè se yon lidè politik ou ye, chak fwa yon kote, ou gen dwa jwenn de twa militan e ki fristre, ki oblije, k ap fè demann avèk ou. Swa si w pa t anfòm pou w fè demann avè yo, yo gen dwa fristre. Men nou pa bay sa yo tankou kòm atak pou nou pral bay sa yo valè. Sa ki pi enpòtan pou nou la jounen jodi a, se pale de pwoblèm peyi a, pwoblèm de ensekirite ki genyen la, kòman nou pral rezoud li. Nou pwofite nou menm onivo Eskwad Demokratik pou n fè pèp la konnen ke sa w wè ki fèt jodi a la, e an palan de fowòm sou zafè sekirite sa, kote nou genyen yon bann pati politik, yon bann òganizasyon sosyete sivil la ki la a, ebyen sa prèske depase konsansis 21 desanm lan. Tèlman gen anpil pati politik, òganizasyon ki pa t siyen 21 desanm lan ki vin jwenn nou la. Sa vle di yo dakò. Sa k pi bon toujou, sa k fè nou pi kontan, se lè nou gade nou wè anpil òganizasyon pitit Desalin tout la. Anpil òganizasyon ki soti nan OPL, tout vini la men anndan la. Anpil òganizasyon ki nan phtk, tout vini. Sa demontre ke moun yo vle lapè. Lè nou gade nou wè tout òganizasyon ki soti nan OPL tout la jodi a. Tout òganizasyon pitit Desalin yo la, sa demontre se ke moun yo wè zafè peyi se zafè pou nou tout mete tèt nou ansanm pou retire, pou nou soti nan zafè ensekirite sa nou ye la.